nan bank ou, achte stock bank la. Achte stock bank la. Ok, JP Morgan se one of the biggest, youn nan pi gwo bank ki gen nan lemonn. Yo gen bilyon de dola. Ok, JP Morgan. Ok, apa gen Costco. Costco se la tout moun al achte manje. Lè w gwo bout moun Amerika ap kouri al nan Costco al achte manje, e ou konn valè kòb y ap fè? Costco, ok, apre sa ou gen Walmart, se yon lòt kote. So, de bagay sa yo, ou gen Costco ak Walmart, ou konnen moun Amerika p ap pase anpil tan pou pa al achte yon bagay kanmenm nan store sa yo. So, tcheke yo lè w gen chans. Apre sa ou gen GE. M pa tèlman renmen GE anpil, men si w vle tcheke l, al tcheke l. M p ap di w anyen, but ou ka tcheke l. Si w bezwen plis enfòmasyon sou sa m ap di w la, ou ka DM mwen. Or, ou ka tcheke paj mwen, Shawty Lo Invest. Nou pale sou stock. An nou pale sou stock. Sa k enpòtan, an nou travay sou stock nou. Ok?